Nèg yo sòti pou arete Ariel, e pou yo arete Ariel. E tout sa k ap fèt la, e pati pou sila ki dèyè l. Jodi a, biwo laprimati te envite diferan gwoupman laprès nan seremoni pou siyen akò politik pou yon gouvènman apeze nan rezidans ofisyèl Premye Minis Ariel Henry. Dans le but de rassembler encore plus de concitoyennes et de concitoyens. Nan seremoni sila a, te gen diferan aktè politik ki te prezan pou siyati akò sila a, tankou Mèt Saurel Jacinthe, Doktè Louis Charles, kowòdonatè Sektè Demokratik Popilè a, Mèt André Michel ki te entèveni e bay kèk rezon ki fè yo chwazi siyen akò sila. Selon yo menm, akò sa gen divès eleman ki ale nan avantaj popilasyon an tankou pwosè Petro-Caribe, masak Lasalin, Dèlma 32, Dèmalòg, ensekirite, liberasyon prizonye politik yo elatriye. Te genyen reprezantan Inifòs ki pran lapawòl e bay rezon ki fè l siyen akò sila, li di ke se paske l rann kont de tout pwoblèm peyi a ap fè fas e li ta renmen tout moun ap viv byen e tout enstitisyon ap mache byen. Te genyen tou ansyen depite Kwadèboukè a, mesye Jean Tolbert Alexis ki te eksplike jan li pran dosye asasina Mèt Dorval la a kè. Viviana Alexis, jounalis repòtè depi Miso, Pòtoprens, Ayiti. Toujou sonje abòne, klike sou ikon anba adwat ekran an pou ka toujou rete enfòme avèk RTA. Mèsi anpil.